espas la lòt bò a nan lotè e li toujou kontinye travay pou pèmèt ke komin nan kapab rete safe. Honneur émérite décerné à Monsieur Orjean Esterlin pour son implication au rétablissement de la sécurité au niveau de la commune de Kenscoff. Donné à l'hôtel de ville de Kenscoff le 8 juin 2024. Enspektè Paul, nou remèsye w paske avèk nou, Enspektè Paul. Gon lòt potorik gason ankò ki travay de konsè avèk komisè la, se enspektè Anons Altidore. Se yon potorik gason. E mwen kontan poukisa, se paske lè m t ale anba a ansanm avèk reprezantan sosyete sivil la, lè n t ap pale avèk DDO ansanm avèk DCPA, nou te di l se pa komisè a sèlman pou l voye non. Fò l voye yon ekip solid. Paske si komisè a pa gen yon ekip solid bò kote l, travay la p ap fèt. E se konsa komisè la te vini, lè l vini premye fwa mwen kote l di komisè, fò w vini ak ekip pa w. Paske anpil fwa ou gen dwa ap fè yon travay, menm moun anndan ekip la devye travay la. Li di komisè vin ak ekip pa w. E l vin ak yon potorik.